Bonjour, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou te pase yon trè bòn semèn. Jodi a, mwen vin avèk yon lòt videyo ki gen pou sijè, ki diferans ki genyen antre lwa ansanm avèk sen ki nan legliz katolik. Anpil nan nou toujou ap konfonn yo, gen moun ki di se menm bagay la yo ye, genyen ki di yo pa menm tou. Jodi a m vini pou mwen ka mete limyè pou m fè diferans antre yo pou nou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Ni lwa, ni sen ki nan legliz katolik yo, tou de genyen menm orijin. Tou de se de zespri mò ke yo nome, yo di ke ki se sen, yo di ki se lwa. Diferans ki genyen, se pa menm moun ki nome yo. Se ke sen yo, se de moun ki te mouri, ke de fidèl legliz katolik temwanye pou yo di konsa ke mò sa yo fè mirak nan lavi yo. Lè yo di yo fè mirak nan lavi yo, pafwa lè y ap dòmi, mò a vin di yo men tèl bagay ki pral rive, men tèl jan, men tèl jan, pafwa yo konn menm vin ba yo boul, boul bòlèt pou y al jwe. Lè tout fidèl sa yo ap temwanye, ap di konsa ke tèl mò fè sesi pou yo, tèl mò, tankou yo vin gen yon mas de moun k ap temwanye de mò a, kijan mò a fè dè choz pou yo. Lè sa, Vatikan pran mezi, yo vin nome mò sa sen. Yo fè stati li, epi moun vin adore li, paske li trè pwisan, se yon mò ki ka fè dè mirak. Se konsa yo nome sen yo nan legliz katolik. Pou lwa nan vodou a, se menm jan tou. Se pa rapò sa on espri mò ap fè, jan moun ki nan antouraj li ap temwanye di men tèl bagay, men tèl bagay mò a fè, epi yo fè yon seremoni, yon mèt, yon prèt vodou pran desizyon, yo nome mò sa, yo di mò sa vin tèl lwa. Se konsa bagay la ye. Ni lwa, ni sen ki nan legliz katolik, yo tou de gen menm orijin. Tous les deux, ce sont des esprits morts ke yo nome, ki fè yo ka vin sen, ki fè yo ka vin lwa. Men, diferans ki genyen, se ke m konn tande n ap di, gen sen, tèl sen ki nan tèl legliz katolik, se li menm ki tèl lwa. Non. Sen ansanm avèk lwa se konplètman diferan. Malgre ke yo gen menm orijin, se menm jan yo jwenn fòmasyon yo, men yo pa menm bagay. Lwa ki nan vodou a rete lwa ki nan vodou. Sen ki nan legliz katolik rete sen ki nan legliz katolik. Pa gen pyès lwa ki gen fòm on sen ke yo chanje non l, ki gen on non nan legliz, on sen ki gen on non nan legliz katolik e ke yo chanje non l nan vodou, yo ba l on non. Se pa vre, pa gen bagay sa. Chak lwa se lwa, chak sen se sen. Ki fè ke moun yo vin konfonn, ap di konsa ke tèl sen, se li menm ki tèl lwa. Se paske nan epòk koloni, nan moman esklavaj, yo konn fòse esklav yo priye. Se ke lè yo fòse yo priye dè sen ke yo pa adapte yo ansanm avè l, yo deja gen lwa yo. Tèlman yo te fidèl ansanm avèk lwa yo, malgre ke mèt yo t ap fòse yo pou yo priye dè sen, ke yo pa adapte yo ansanm avè yo, ke se pa relijyon pa yo, Piske se esklav yo ye, yo te oblije. Fè tankou ke se sen an y ap adore vrèman, poutan se pa sen an yo t ap adore. Pa egzanp, ou menm ou ka toujou, ou pa renmen legliz, men paran w renmen legliz, li fòse w al legliz. Ou gen dwa rive legliz la, olye w te priye pou te di Bondye sesi, se sela, ou rele tèl lwa, ou jis rele sa w kwè nan li a. Lè w rele l, se konsa. Moun, esklav yo gen dwa te devan Sen Pyè, epi pandan yo devan Sen Pyè la, se non lwa y ap site, bagay sa yo. Se la moun yo vle konfond, vle fè w kwè ke chak sen ki nan legliz katolik, se yon lwa li ye. Se pa vre. Sen rete sen, lwa rete lwa. Yo tout gen non pa yo, yo pa ansanm menm. Lwa yo gen non yo, sen yo gen non yo, yo pa menm bagay. Mwen te vin la jis pou m te ka fè diferans lan pou nou, pou m fè nou konnen ke malgre yo jwenn menm fòmasyon, yo fòme menm jan, men sen gen yon kategori de sen, gen yon kategori de lwa. Lwa rete lwa, sen rete sen. Yo pa menm bagay ditou pa. Malgre se vre yo se de zespri mò. Yo ni sen ni lwa. Yo gen prèske dot apelasyon. Ou ka rele yon sen, ou ka di se yon anj gadyen, ou ka di yon lwa se yon anj gadyen tou. Ou ka di jan yon lwa se yon espri, yon sen se yon espri li ye tou. Men gen yon kategori de lwa, gen yon kategori de sen. Pa gen sen ki, pa gen tèl sen se li menm ki tèl lwa, pa gen tèl lwa se li menm ki tèl sen. Sen se sen, lwa se lwa. Sèlman, sa k diferansye yo, se ke se sen yo se Vatikan ki te pran desizyon pou ke yo nome sen yo, nou menm nan vodou nou an, lwa yo, se de prèt vodou, de ougan, de manbo ki nome yo, yo fè de seremoni tèlman trè pwisan, li ka fè mirak, li gen yon espri, espri mò a pwisan anpil, yo nome li nan vodou a. Se konsa bagay la ye. M ap di nou mèsi paske nou te pran letan pou nou te tande m. Mwen prale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Merci beaucoup. Au revoir.